Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Dentourex, ki antre nan kay la. Pou jodi, mèkredi 11 desanm 2024 la, ki pot boule kraze bank pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi e zanmi, ankò yon fwa, kòman nou ye? E m espere ke nou anfòm, m espere ke tout bagay rantre nan lòd. E byen petèt yè nou pa t wè m fè videyo, men kanmenm m te poste pou nou. Kote ke m te poste tablo VIP an, tablo ke m te lage nan gwoup lan, m te pataje l ak tout moun paske e m ap gade jou ki te 9 lan, e 9, 10, ba yo pa t tèlman, e 8, 9, 8 desanm, 9 desanm, 9, ba yo pa t tèlman gra. Ebyen, m te pran yon ti rekil, m t al chèche kèk grenn boul, kèk analiz apwofondi pou m te wè sa m te ka pote pou moun yo, men e erezman, nou te jwenn kichòy, paske yè nou te arive fè 2 lo nan 3 boul ke m te pote yo, kote ke m te bay 59 ak tout loupin li 65 epi 28. Enben, erezman, 28, 65 te fè te tonbe ansanm. Enben, gen moun ki di m yo te vrèman frape, e m te poste sou chanèl la, sou kominote chanèl la, e m te poste l sou gwoup e VIP, m te poste l sou gwoup chanèl WhatsApp la, di tout kote te jwenn li. Bon, m pa konn si nou te jwe, paske e w ap jwenn sa, paske dèfwa ou gen boul, ou pa ka fè kòb. M toujou di nou sa. E erezman, gen moun ki di m yo frape. E malgre m wè gon grenn moun ki fè yon kòmantè, m pa tèlman aksantye sou li, kote ke li di se apre boul yo soti an. E m te ka di lè yon moun fè yon jan de kòmantè konsa, ou di se apre videyo moun, tout moun ki gen konprann ap wè w kòm yon enbesil, paske depi yon bagay poste apre tiraj, w ap ka wè, w ap ka wè konbyen tan e videyo a oubyen imaj lan gen poste, e lè sa w ap ka di se foulay, w ap wè konbyen tan. Imedyatman ou di se apre tiraj, epi yon imaj ki gen 17 è, ki gen 24 è tan e poste, chek moun yo pral wè w trè mal, moun yo pral wè tankou w pa konn anyen nan telefòn. Ebyen, e m pa aksantye sou kòmantè yo, paske lè sa w vin parèt raz. Pou menm k ap ki tonbe sou videyo sa, zanmi, maten an la nou pral lage nou nan bòlèt lan pou nou wè sa n ka jwenn, paske nou sipoze relanse nou, wi. Premye boul nou gen maten an la ki pa lòt ke 73 37. Trè bèl boul. W ap wè yè swa la nou t al veye l, nou gade nèg yo ba nou, nèg yo chavire nou ak boul vè. Ebyen, 73 37 la se yon boul ki an reta an fonksyon de sekans bòlèt la ki te bay 40 40 07 lan, sou sekans 40 07, w ap jwenn 73, e se si nèg yo te bay 28 ki se loupin li, e ki se boul menm fanmi ansanm avè l, e pa neglije pran l, e nèg yo bay 10 boul menm fanmi, nèg yo bay 46 boul menm fanmi, enben 73 trè, trè, trè pwobab, enben pa neglije jwe l. E dezyèm grenn boul nou genyen, ki pa lòt ke 79 97, e sou menm sekans bòlèt la ankò, kote ou pral jwenn 46 13 lan, w ap tou wè se 79 87 ki manke, e se si nèg yo te bay 24 plizyè lo, ki se imaj li, sa vle di boul sa yo se boul ki an reta. Lè yo di yon boul an reta, se yon boul ki ka tonbe a nenpòt tiraj, e a nenpòt moman, e se si lè l pral tonbe a, ou pral wè li pa gen rapò ak okenn tiraj ki fèt resaman yo. Sa vle di, ou wè tiraj ki fèt yè swa, ou ka sezi tonbe, ou pral wè boul sa yo monte, epi lè ou pral chèche l nan tiraj ki te bay yè swa, ou p ap jwenn li, paske se yon boul ki an reta li ye. Enben, 79 97, trè, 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 trè bèl pou maten an. Pa neglije jwe l. E se si, e pou twazyèm grenn boul avan nou vole, n ap mande w zanmi m, ou ki tonbe sou videyo sa, kite yon grenn like, yon pous, epi kòmante, ou kapab abòne. Fason sa ou kapab ankouraje nou plis. Epi, pou twazyèm grenn boul nou gen ki se 09 90, pa neglije jwe l zanmi m, trè, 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 trè bèl boul. Pa neglije jwe 09 90. Epi pou fini, nou gen boul sa ke nou te bay yè. Nou t ap tann pou fè gwo lo, li pa fè gwo lo, ki se 28 82. 28 82, dènye boul. Epi m ap poste boul pè.